Ou wè sa k ap pase la, se yon pwoblèm Leta ayisyen ki reskonsab tout sa w wè k ap pase a la. Paske jan yo vin pran bagay la, yo mete l nan faz yo mete l li a, l pa bon menm. Si jounen jodi a, Leta ayisyen te mete l kòm yon abit, li t ap abite, li te kite konprann nou menm a nèg Tibwa, nèg dezyèm avni, pou n te toke kòn nou, alakile pèp la te jwenn liberasyon l deja. Paske, konprann, Leta t ap jwenn kote pou l fè dyalòg, Leta t ap jwenn kote pou l fè yon ta de bagay. Men dèske jounen jodi a la, Leta ba nèg sa yo priyorite pou yo fè sa yo vle, yo ba yo cha pou yo fonksyone. Pou wè kisa n ap goumen ak Kris la, pou Kris la ap kouri pou nou antre lan cha. Pou wè n ap goumen a nèg dezyèm, pou wè chak nèg ki pran bal, pou wè cha ap kwaze pran nèg yo, pou wè nèg yo ka kanpe a manch long yo bò cha, pou cha ap ba yo gaz latimojèn, ap ba yo bal, pou yo vin goumen avè nou. Ki peyi ki konsa menn? Sa pa yon peyi li ye menn. Si nèg ap fè peyi yo konprann yo konnen e leta ayisyen yo ye, jounen jodi a nou gon enstitisyon la ki rele lapolis e nou t chwazi kraze lapolis la pou n fòme gwoup gang pa nou. Se tou nòmal pou peyi a pou nou mete peyi a ensekirite. Kounye a jounen jodi a la lè w mete konprann yon gwoup gang anfas yon gwoup gang, ou menm ki leta, kounye a ou pran w a favè w apiye yon bò. Kounye a bò w apiye a menm pa menm gen kapasite menn pou l fè travay la, pou l ta fè yon sèl kout kle pou l fini a tout bagay. Si w nèg gen lapolis konprann ou gen leta lan bouda w m panse konprann bagay yo ap fasil pou ou. Si antre antre gran ravin ou fè sa w ap fè a oubyen w antre nan vilaj ou fè sa w ap fè a, tout bagay fini, epi tou leta jwenn libète l paske w konprann se yon travay w ap ede leta fè. Men si w wè w pa gen kapasite pou fè travay la jounen jodi a, sa w dwe fè menn? Kite leta antre nan dyalòg. Pa ba leta, pa di leta ou ka fè, ou ka fè sesi, ou ka fè se lòt bò, e pandansetan anyen k serye. Kounye a gade nou fè 3 zan, pandan w ap nou konprann, ti nèg ti Kris la ap bay, konprann, li ka fè, li ka demantle gran ravin. Nèg, konprann, nèg Ezekyèl fè konnen yo ka demantle gran ravin. Men nou fè 3 zan n ap tire kout bal. Nèg yo pa fè anyen k serye, se vre. Nèg yo ap ba nou defi di nou pa ka met pye nou Matisan, nou pa ka sesi, ap bat biskèt yo. Èske nèg yo fè yon bagay ki serye, se yon bagay ki serye? Nèg yo pa fè anyen ki serye. Men depi lè Kris la met pye l nan Matisan, li di l ap bay sekirite, pa gen ankenn sekirite. Matisan vin pi mal. Matisan vin pi mal. Ou konprann pou wè gade pou wè jounen jodi a pou tande Kris la k ap mande sekou lapolis. Tout moun te gentan konn Kris la, konprann se leta li ye, se chèf li ye. Men aktyèlman la, Kris la gen cha pa l espesyal pou l fonksyone nan twazyèm nan. Men ki bagay sa mesye leta? Ou konprann ki nan kisa nou met peyi a la? Ou wè jan nou fini a peyi a? Dèske nou pa vle antre nan kad dyalòg. Nou pa vle fè yon ta de bagay k ap bon pou peyi a. Sa vle di konfli a k ap bon pou nou. Ou wè jan nou eklate konfli a kounye a la? Nou wè sa n ap fè. Kounye a la nou chita nou fè reyinyon. A nèg dezyèm, nèg Tibwa, nèg Babèkyou, nèg Eska, nèg Ti Jinyò yo nou fè yon reyinyon. Nou di nou ka rezoud pwoblèm nan. Men kounye a e mal li vin pi mal. Sa nou wè e mal li vin pi mal. Kounye a nou wè si e pa t Leta ki te fòs nou kounye a la ki t ap kore nou, wè sa k te ka rive nou. Nan pran bon sa vle di ke ou pa nou kontan wè Leta pa dakò pou ni nou, se konfli a yo vle. Kounye a Leta pa dakò pou ni nou, konfli a yo vle. Kounye a nan wè kisa konfli ap fè pou nou. Konfli ap fè nou pèdi moun ki enpòtan pou nou. Konfli ap fè w konprann, fè nou rive yon ta de kote nou pa t dwe rive. Sa vle di ke nou, lè nou panse konprann n ap fè yon bèl bagay pou peyi nou, epi tou e detwi n ap detwi peyi a mesye. Ou wè jan n ap detwi peyi a la, demen si Dye vle, E nou k ap peye l. Tout fason e nou k ap peye l. Paske, w konprann, lè n ap di yo nou di Gran Ravin pa bon, Vilaj pa bon, lòt kote, Eska, w konprann, e Eska ki bon. Se, w konprann, se nèg Tibwa ki bon, se nèg Dezyèm ki bon. Kounya la, e Babekyou ki bon, Ti Jinyò t bon, kounya la, kouman nou wè bagay yo? Nou wè bagay yo yon lòt fason. Poukisa, w konprann, nou pa t remanye nou yon lòt fason, nou te mete yon lòt vizyon pito? Paske konsèy nèg sa yo nou t ap pran. Men nèg yo di nou bare. Nèg yo chita ansanm avè nou, yo di nou bare Bisantnè. Nèg yo ki chita minis jistis la. Minis jistis la, yo di minis jistis la bare Bisantnè. Sa vle di Kris la te kòmanse pwosesis la depi lan 7. Li fè l, li fè l lan 7. Avantay la vin pou li. Lè l vin pran 7 kounye a la, lè l vin pran 7. Ou konprann? Leta vin lage, ou konprann? Leta vin debare 7, paske Kris la vin pran 7, li vin debare 7. Kounye a la, ou konprann? Nèg Ezekyèl yo, ou konprann, yo chita, yo di, menm mouvman pou yo fè. Yo fè bare Vilaj. Kounye a la, ou konprann? Kounye a la, yo pral dèyè pou yo pran Vilaj. Pandansetan, li pa janm fasil, se vre. Men lè Kris la te pran 7, li te pran Vaval. M pa t mande Leta ayisyen pou l pran responsablite l rapid, rapid, non. Paske m konnen mwen menm m pa lan Leta. Ou menm, ou sa w konprann, jounen jodi a, Kris la ka mande Leta, ou konprann, fè rapid, rapid pou l fè entèvansyon l. Premye, ou konprann, minis jistis la, m ap di w yon grenn bagay. Mwen, Ti Lapli k ap di w sa. Reflechi bagay yo yon lòt jan, tande frè m. Reflechi bagay yo yon lòt jan. Konnen se Leta w ye. Leta rete yon Leta. Tout polisye sa yo, nou enkli nan sa n ap fè nan twazyèm nan, pa li t solisyon peyi a. Kounye a nou wè, si e pa t nou menm ki t achte cha sa yo pou n te ba nèg sa yo pou jere sekirite yo, nèg yo t ap gentan nou mande nou yon lapè, ou t ap gentan wè twazyèm nan ap mache trè dous, paske nèg yo t ap wè yo pa ka fè lit la. Men dèske n ap ba yo bakòp, n ap ba yo pouch, kounye a li vin tounen yon pwoblèm, li vin yon pwoblèm ni pou, ou konprann, li vin yon pwoblèm Ni pou konprann pou pèp Gran Ravin, li vin yon pwoblèm, ni pou pèp Vilaj, li vin yon pwoblèm, ni pou pèp Dezyèm Avni, li vin yon pwoblèm, ni pou pèp nan Tibwa. Kounye a konprann tout moun a tout tip de moun ap viktim. E pandansetan nou menm, nou rete byen lwen. Kounye a n ap fè konprann nou menm ti nèg geto, konprann, ap detwi pwòp tèt nou. Kounye a la prezidan rele Gran Ravin, prezidan voye ekip li vin chita a nèg Gran Ravin, n ap resevwa prezidan, n ap di depi èske pou lapè, l ap di m wi e pou lapè, N ap resevwa, konprann, moun prezidan voye yo kòrèkteman pou n fè yon lòt, pou n fè yon lòt imaj. Rele nèg yo, pale ansanm avè yo pou w wè. Pale a nèg Kriba, Tibwa, konprann, di yo poze lan yo menm. Pale a nèg dezyèm, di yo poze lan yo menm. Di polisye nan twazyèm yo, travay yon lòt fason. Voye polisye ki gen konsekans, vle travay, w ap wè si p ap gen yon lòt imaj. Se pa nou k pwoblèm nan, se jous jan nou jere bagay yo k fè, ki mete sa, ki mete peyi a lan eta l ye a mesye. Jounen jodi a kake Jovenel Moïse mesye, gon lòt prezidan k ap monte l ap di konprann li pa konprann se kou apre li pral kou apre bandi wi mesye, nou tout ap pran bwa, nou tout ap pran egwaz wi mesye. Nou tout ap pran egwaz wi. E tou nou kanpe konprann nou kite konprann nèg ki konprann ki fè pi gwo klas pase nou, ki rive nan pi gwo nivo pase nou ap kaka nou pou ti bouda monnen, fè nou goumen antre nou, epi tou nou panse bon l bon pou nou. Anben yon lè n ap wè, n ap wè konprann entèvansyon sa y ap fè jounen jodi a, n ap wè si yon lè l p ap vire kont nou tande. Nou sot tande.